Kote m ye la? Ki bò m ye la? Apa je m mare, men m mare, pye m mare. Ki bò m ye la? Sa w gen la? Ki bò w ye la? Ki bò w ye la? Sa k pran w la? Sa k gentan pran w la menm? E pa w souf anlè, sa w ko wè la? Sa se yon jwèt li ye wi. Gade l, li ban m figi inosan. Ou ta renmen konnen kote w ye la? Wi, m ta renmen konnen. Ou ta renmen konnen. Ou poko ka konnen tande. Lè w pou konnen w ap konnen. Dòmi la toujou tande. Oskou! Mesye men, kap tintin. Men mwen m ki panse map vin jwenn nèg la la e men. Ki pa misye gentan fè la mesye. Kèt mesye, fòk m eksplike misye bagay sa e men. Kounya map chache Gina la m pa wèl. M al lakay li m pa wèl men. M tap byen jwenn misye m eksplike misye bagay sa men. Kèt mesye. Ki bò Kiki fè la menm mesye. Talè, èske m pap jwenn? Ban m tcheke anba a mwen. Kèt mesye! Tout vire tounen m fè pou m wè si m ka jwenn Gens, m pa ka jwenn Gens. E ou tande l pa la. Kisa m ta fè la? Bon m eseye rele pou m wè si m ap jwenn li. Men sa m rayi a wi. Telefòn li sone san repons. Yow! Sa k gen la? Poze wi. Epi m ap chache w nan tout peyi a m pa ka jwenn ou. Sa w ap di m nan m pa konnen non. Ou pa t konnen m te gen randevou ansanm avè w deja? Ou wè la, m sot pale ansanm avèk Fòla la. Ou konn sa misye di m? Li di m ke ou pa isi. Bon ok. Sa se bagay ki gade w zanmi. Pa gen pwoblèm non. Kèt! M gen chans anpil wi men. Si m te jwenn misye, m t ap tèlman met bagay nan men l. Humm! Kè m t ap fè m mal pou li. Ban m lage sa. Piti! Hey! Kote w ale prese konsa madanm? M pa pral fè anyen non pitit. Mwen pa fè anyen serye. M ap fè yon ti mache. E ou menm kote w prale konsa? Depi lè w ap vini a la. Ou rete la nan yon telefòn fè foto. Bon tankou menm kòman w fè tizè foto konsa? Si w wè sa lakay m nan wal la ma chérie. Pandan m tou wè w la, hey, m ap tou lage ti sa m ta pral pot ba ou a. Sa w di m la pitit? Yon bagay ou pote pou mwen, enben ma chérie. Lage l la, ou konnen m ap pran l. Bon w konnen depi m te pote l pou ou m t ap ba ou l e m pa t ap tounen avè l. Sa k pase ou pa wè m kontan? Èske w pa sispèk ke kè m kontan? Se sa m konnen, e pa ou menm sa? Kòman pou yo ta rele w? Di m non, kisa li la? Se w pot pou mwen nan valiz la li ye oubyen nan pòch ou? Kòmanse vide, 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 vide. M te gentan panse se a sa w t ap panse. E pa lajan m pot ba w non. Ou gentan konnen depi m ap pale e pa de lajan. Ah, men w di w gon bagay ou pote pou mwen, si pa lajan kisa li manje? Mika ban m valiz mwen pitit, ou pa konnen se zen m gen pou ou, gade mòd. Oh, sa nonm sa ap di m la? Si w zondere pou mwen konsa, se pou te di m ou gon zen pou te lage l nan fal mwen pitit, dat sa ki zen sa, ban mwen l non. Ban m ranje kò m m pran zen an byen sèm. Pitit, m gen yon bon zen, m gen yon move zen. Ban m move a. M ap ba w l. Pa ban m bon aprè. Ou pa konnen, lòtrejou, pandan m fin soti ka yon ti jennonm, e pa nonm mwen li ye pou sa non. Non, kite, penbèch. Kounye a, non, m di e pa nonm mwen. Ban m di an vit. Kè m byen kontan nan wout la. Pandan m ap vini, m rankontre ak Kiki bab pou bab, piti. E alò, ki mal li gen nan sa la, nonm ou rankontre, ou pa kontan fòle sou li? Mwen menm tou, m te met sa nan tèt mwen, se nonm mwen ye, bagay nòmal, m pral anbrase. Oh! Kiki kanpe m tèt nan wout. Kòman sa, kòman l kanpe m tèt nan wout la? Sa manzè ap di m la? Antouka, ah, tèt ou pa cho non. M oblije mande w. Oh! Kiki desann estoup sou mwen. Li mete, li mete, li mete. Kòman sa, poukisa? Kiki di m bouzen, Kiki di m sesi, Kiki di m tout mo sal. Kiki te konn tout sa w t ap fè yo non sè m. M gen lenpresyon sa wi. Paske pou jan Kiki leve m li fwape m atè a la. Sa w di m la? Lè mwen t pou di w jan m santi m lè Kiki fwape m. E ki aksyon w yo? Oh, m ale pou m bay Kiki yon kalòt ou men pa konnen Kiki ki menm. Ay fout. M sezi. Ou pa di nonm nan? M pa di. M pa di. Epi sou sa l pa jwe m mo tankou lè gason konn ap di fanm bouzen, sesi. E pa konsa non sè m. Li fè moral ou? Wouch, li lave moral mwen, m pa kache. E konsa yo fè moral bouzen? Lave moral mwen sè m. Lè m fini, m ap mache tou dezole. Men bon nouvèl la cheri. Enben, lage l nan fal mwen. Fè kè m kontan. Devine ak kiyès m rankontre nan wout lan, pitit, a tout mwen an kòlè. Ayayay. Kòman m fè konnen? Di m, Zamò. Zamò. Malpouwont ki pa p vekse moun la al lakay moun pou manje a? Non. Enben kiyès? Gina bèl bebe. Kisa? Gina. Kisa w fè l? Devine kisa makrèl ou ka fè yon moun pandan l an kòlè konsa piti. Ou bat li, jan w te bat li a? Sa pa gen bat cheri. Ou genlè fè le pire ke sa. Ale, ou konn pase makrèl ou byen wi pitit. Ale, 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 ale. Gina nan pla men bèl bebe. Kòman? Dat sa yo ou pa t janm te vin lakay la pou te vin banm ti tèt zen sa? Kòman nou pa te ka pa konnen? Sa w ap di konsa? Ah, nou te di sa moun t ap remèt li kraze a, n ap remèt li pou bon. Oh, on kraze marasa n ap remèt li. On kraze marasa cheri. Zamò a di la gen frekan. Sitou pou Zamò. Pa pale fò. Zamò ap mache nan solèy cho maten, midi e swa. Yo pa janm kidnape Zamò vre non. Se fè nou mete nou nan bif min. Epi pou vye Gina. Epi konnen li pa konnen makrèl la, makrèl pa janm nan kont pou nèg. Menm pou blag. Yo pa konn sa non. Yo pa konn sa. Men cheri, m ap montre w Gina kanmenm. M mèt tèt frèt bèl bebe. Kilè w ap montre m li la? Di m non pou m prepare m. M ap gentan di w, m ap gentan di w kòman pou m fè. Ou wè lè m parèt, premye sa pou m ba li an, on pla men. Ah, m konnen, m konnen. Ou konnen mwen menm, mwen pa nan bagay sa yo. Ou kapab, men ou pa pale nou fò non piti. M panse w pa kite opòtinite sa pase. Kite! M pa t di Zamò t ap peye m sa. Atansyon. Èske lè ke w t ap pran l la pa t gen moun ki te wè w? Non! Epi kijan m pran l ankò? Ou raple w ti bagay ou te prete m nan? Cheri. Bondye fè m te soti. Ay, ay, ay. Ou menm Bondye avè w. Oh, ou mèt di sa fò, Bondye avè nou. Bondye avè w, cheri. M p ap janm sispann priye. Monchè, priyè nou moute. Gras la desann. Ay, amèn. Sa kwè pase avèk. Vwala, lakay la, ou menm ou konnen w t ap fè yon wout. Ou mèt kontinye, m pral jan w bay epi yon bagay la. Epi m ap rele w nan telefòn pou m mete w okouran. Pa gen pwoblèm sè m. Pou m moutre w bèl bebe a cheri. Nou pral fè bagay. Pa bezwen enkyete w. Kraze marasa. Slogan sa. Oh, sa k pase w la? Lage m! Gad kaka. M rekonèt ou. Oh! Rekonèt, ou pa rekonèt mwen? Gad on tenten, mesye. Kote m rekonèt ou? Kòman sa? Zazou, sa k pase w la? E di w kon la Zazou, kiyès ki Zazou a? Mwen menm ki chwazi rele w konsa. Mwen ki chwazi rele w konsa. Ou genlè twonpe nimewo. M tou gen pwoblèm mwen nan mouda m la menn, tifi a vini, tifi a, ou genlè twonpe nimewo. Bon, zòt te m rekonèt ou menn. Sa w ap chèche a, m ka ede w chèche l wi. Kisa?